Frè m, sè m yo, lòt bagay enpòtan m te gen pou m pote pou nou jodi a, se ke m gon bèl ide sou afè fanm ayisyèn ki vin ap akouche nan peyi dominiken an, ki koz y ap imilye nou, yo arete nou nenpòt jan, antre nan lopital, yo pa t bezwen konn nou te sou kabann lopital, yo pa t bezwen konn nou te nan sal operasyon, yo pran w, yo mete nou nan vye bis, yo pimpe w Ayiti. Frè m, sè m yo, gon pakèt bagay nou fè, menm si nou pa wè rezilta yo, nou fè anpil efò. E premye efò ke nou fè, se dola 50 la. Byen ke w ap kesyone dola 50 la ki kote l fè, mwen menm m ap kesyone l. Men malgre n ap kesyone l wi, nou toujou ap peye l. Mwen menm etanke Ayisyen, sa fè m mal pou m wè y ap imilye sè m ki vin akouche nan lopital isit an Repiblik Dominikèn. Poutan mwen menm, si m jwenn on 2, 3 mil Ayisyen ki gen menm volonte avè m, li mèt se 2 sèl matènite nou ka konstwi an Ayiti. Men anpil chay pa lou. Ann fè sa. Ann fè sa. Si nou ka peye yon dola 50, epi dola 50 la se li menm nèg yo itilize pou yo konplote, peye mèsenè vin touye prezidan, nou ka kreye yon lòt bagay. Nou ka kreye yon lòt bagay. Si n ap peye yon dola 50 anplis, nou peye l pou yon bagay nou konnen, nan yon bagay nou konnen nou pral envesti l k ap bay rezilta. Ann met tèt ansanm, tout moun ki vle yo, ann met tèt ansanm. M pa di se mwen ki pou an tèt, m pa di se lòt ki pou an tèt. Men depi nou chita ansanm, nou òganize nou, n ap jwenn yon sòti kanmenm. Ann tanmen met tèt nou ansanm pou n wè si n ka konstwi matènite nan pwent fwontyè yo tankou zòn Tomasik, Wanament. M site non zòn sa yo paske se yo k pi pre Repiblik Dominikèn e majorite moun k ap viv la yo vrèman, yo travèse nan tè dominiken vin fè pitit, vin akouche. M panse ke si vrèman nou renmen Ayiti, nou tande ti videyo sa a, nou ka tanmen panse bagay yon lòt jan. An nou ede medam nou yo. Medam nou yo k ap vin akouche isit la. Pretèks dominiken an, se paske Ayiti pa gen lopital ki fè medam yo vin akouche isit. Ann wè si nou ka met tèt nou ansanm, nou menm ki nan dyaspora a. Pa di, pa di, pa di 3 dola twò piti. Pa di l twò piti, pa di 5 dola twò piti. Imajine w, si nou jwenn yon 40 a 50 mil jèn ki enterese, chak mete yo pou plizoumwen 20 dola ameriken sèlman. N a fè kalkil la pou nou wè konbyen kòb. Li ka fè nenpòt ti bagay. Li gen dwa pa ka fè yon gwo, l ap fè yon ti bagay kanmenm. Medam nou yo nesesite lopital, sitou moun Wanament, moun Tomasik, moun nan zòn Kòniyon. Depi se moun ki pre fwontyè yo, yo merite lopital. Yo bezwen bon sant matènite kote pou yo akouche. Ann wè si nou ka bay yon èd nan sa. Nou kapab. Pase nou peye, n ap peye 1 dola 50 pou yo peye mèsenè konplote vin touye prezidan. N ap peye 1 dola 50 pou yo pran kòb sa a, pou yo mare Leta a, fè l pa ka avanse, pou Leta a pa ka sèvi tèt li. Ann fè yon lòt bagay pito. Ann fè yon lòt bagay. Dola 50 la, n ap toujou peye l. Paske se yon lwa. Si nou pa peye l, nou p ap ka fè transfè. E depi w fè transfè, yo pran l depi anlè. Sa vle di, pa gen fason pou n ta di nou p ap peye l. Ann chèche yon lòt metòd. Fòk nou ede sè nou yo k ap vin pran k ap vin pran imilyasyon sa yo la nan lopital Repiblik Dominikèn. Nou gon bagay nou ka fè. Ann met tèt ansanm pou n wè si n ka fè sa. Medam yo nesesite nou. Yo bezwen èd nou. E nou kapab. Mwen menm pou kont mwen, m pa kapab. Ou menm pou kont ou, ou pa kapab. Men si nou met tèt nou ansanm, n ap fè anpil bagay pou medam yo. E m ba n garanti, depi n vle, n ap ini sou sa. Sa nou ka bay la, n ap bay li. Paske mwen menm m sonje, nan yon ti òganizasyon, yo te bezwen yon ti fon pou y al fè yon ti pwojè. San m pa antre an detay. M pa t menm yon manb nan òganizasyon an. M te bay 1200 pesos. Ou ka konprann? E imajine w pou yon bagay tankou pou konstwi lopital pou sè ayisyèn mwen yo. 100 dola pa enposib pou m ta bay li. Paske m bezwen pou nou konstwi lopital pou medam nou yo sispann vin pran imilyasyon an Repiblik Dominikèn pou yo ka akouche an Ayiti. Petèt si yo gen, si, ay n ap fè yon byen pou medam yo, n ap fè yon byen pou Ayiti. E si aprè nou fin fè sa, si medam yo toujou kontinye vin akouche isit, petèt yo p ap di se lopital ki pa genyen. An Ayiti, yo p ap di se lopital ki gen, ki pa gen an Ayiti ki fè yo vini. Men pou le moman, kounye a la, tout sa yo di sanble nou. Alò, zanmi m yo, frè m, sè m yo, tande mesaj la, mete l an aplikasyon. E tout moun pwojè a enterese w, ou mèt kite l nan yon kòmantè. Ou mèt kite yon kòmantè. Epi konsa nou ka rete an kontak pou n kòmanse òganize nou, pou n ka pote yon solisyon avèk pwoblèm medam yo k ap vin akouche an Repiblik Dominikèn nan. Paske se yon desepsyon pou Ayiti, yon desepsyon pou tout Ayisyen. Oke? Mèsi.